priye l priye avè w li wè w pa janm ka geri. Ou gen pou rele pastè sa nan telefòn ou pa janm jwenn li. Li fatige. Gen de pwoblèm ou genyen ou esplike yon pastè l. E kòmsi w te vann tout legliz la li. E ou vin pa gen valè devan zye pastè sa ankò. Men si w esplike Bondye, si w chèche relasyon avèk Bondye, ou pap manke anyen. Paske menm si ou nan lekòl la, Bondye ap toujou pale avè w. E nan moman feblès ou tou, Bondye ap toujou bò kote w pou l ba w fòs. E l ap fè w santi ke se nan lekòl ou ye. Chèche relasyon pa w a Bondye. Sispann kouri dèyè pastè, sispann kouri dèyè pwofèt, sispann kouri dèyè apot yo. Se pa paske nou pa dwe respekte yo tou, paske yo se òm de Dye Bondye mete sou tèt nou. Nou dwe yo respè tou. Yo dwe nou valè, nou dwe yo respè. Men pa pran òm de Dye a pou ba l plas Bondye a. Menm jan òm de Dye a li gen aksè pou l al devan Bondye, ou menm tou ou gen aksè tou pou al devan Bondye. Ou se pitit Bondye. Nan levanjil pou reyisi fò w pa parese. Fò w pa parese. Pou jwenn prezans lan, pou jwenn gras, fò w pa parese. Fò w pa renmen dòmi. Fò w travay. Bondye rele w pou yon pastè, e pa konsa lanmou bò pastè a non, se travay w ap travay pou pastè a. Dayè, depi Bondye rele yon moun, don ki nan ou a se pa lè ou vini legliz ou gen don, se pa lè w aksepte Jezi ou gen don an. Lè Bondye rele yon moun depi avan ke ou poko fèt, sa ke Bondye ap fè w ye a ou deja ye. E lè ke ou vini, ou aksepte Jezi, Lè sa a, misyon an li pral akonpli nan lavi w. Men se pa pandan w aksepte Jezi si ke w te yon pastè ou vin pastè a non. Chèche relasyon avèk Bondye. Kenbe wout la, kenbe liy nan. Rete konekte. Si w santi ke w dekonekte, pran jenou w, antre nan jèn, antre nan lapriyè, chèche Bondye. Ou santi w dekonekte, ou a chè a, ou a mikwo a sou chè a. Ou santi w dekonekte, w ap adore toujou adoratris. Ou santi w dekonekte, w ap adore toujou adoratè. Ou santi w dekonekte w ap preche toujou predikatè. Ou santi w dekonekte w ap preche toujou pastè. Non! Moun ap mouri nan men w. Sayil sou twòn nan Bondye ap prepare David. Sayil sou twòn nan Bondye ap prepare David. Depi w nan dezobeyisans tout bagay ka rive w. Depi w sòti nan liy nan tout bagay ka rive w paske la ou pa nan volonte Bondye. Depi w ap fè mechanste w ap pwodwi mechanste, ou gentan pa nan volonte Bondye ankò. Ou gentan sòti nan liy nan. Men ou ka rekonekte. Paske Bondye son Bondye ki fè gras. Bondye son Bondye ki padone. E pa yon Bondye lè w fè yon bagay k ap kenbe w nan kè. Se pa yon Bondye lè w fè yon bagay ki ap ki ap kenbe avè w si w bese devan l. Ou fin fè peche a e kòmsi se pa t anyen, w annik moute kabann ou kouche w dòmi. Men non! Amou Bondye, ou ka dòmi ou leve. W ap leve, men w ap peye konsekans peche a. Ou konnen w ap fè sa li pa bon, ou konnen l pa bon, ou fè l paske ou konnen Bondye ap padone w. Wi Bondye ap padone w, men w ap peye konsekans peche a. Paske sa w fè a, w fè l ak konsyans ou. Bondye pa yon jwèt, Bondye pa yon ti tonton. E toutotan ke w ap peche, se gras k ap sòti nan ou. Toutotan ke w ap peche, se prezans lan w ap pèdi. move bagay yon kretyen ta dwe evite se peche. Mechanste. E depi se bagay ki ka elwanye w de Dye ou sipoze evite sa. Paske lè w se kretyen, se Bondye ki tout ou, se Bondye ki baton w, se li ki pòt ou, se li ki kabann ou, se li menm ki tout bagay pou ou. Depi prezans lan gentan elwanye w, depi Bondye pa la e Satan k la. Dayè Satan pa bezwen anpil bagay pou l pase antre. E pa janm panse ke ou kò w pa ka tante non. Ou te mèt apot, ou te mèt pwofèt, ou te mèt pastè, ou te mèt evanjelis, ou te mèt predikatè, kèlkeswa tit Bondye te rele w la, pa janm panse ou pa ka tante. Satan tante Jezi Kris ki mèt levanjil la. Se pa lòm li pa ka tante. Toujou bat pou rete konekte a Bondye. Toujou bat pou gen yon relasyon a Bondye. Nan moman difisil yo, wi w ap atriste, wi w ap kriye, men w ap toujou santi yon kè kontan. W ap toujou santi w soulaje paske w gen yon prezans ki nan ou. Bondye pa janm abandone pitit li. E kèlkeswa peche ou te fè a, Bondye prè pou l padone w. Ou te chite, retounen kay papa w. Paske anpil nan nou chite, se pa nou k ta vle chite a vre. Gen pami nan nou se move antouraj, gen pami nan nou se zanmi, gen pami nan nou se jan yo trete nou legliz la, gen pami nan nou se yon fwaye ki voye nou deyò a. Bondye ap tann ou pou retounen vin jwenn li. E de bwa louvri l ap tann ou. S on Dye damou, s on Dye konpasyon, s on Dye mizèrikòd ki toujou la pou l pran swen nou, ki toujou la pou l pwoteje nou. Retounen vin jwenn Bondye. Kenbe kontak a Bondye. Konekte. Konekte. Inè di maten pa pè depi w pantan sou, depi w pantan nan dòmi pran jenou w. Dezè di maten w pantan nan dòmi pran jenou w. Se kretyen w ye. E kretyen. Mwen pral ba nou yon sin ki enpòtan. Depi w gentan dòmi, ou pantan nan dòmi, inè, dezè, twazè di maten, pran jenou w. Ou pap pantan nan dòmi pou granmesi. Gon rezon pou sa. E anpil fwa nou pa ka dòmi tou, nou panse son bagay ki anòmal, non. Ou pa ka dòmi pran jenou. Pran jenou, fò w konn kisa kisa ki fè ke ou pa ka dòmi an. Ki rezon ki fè m pa ka dòmi? Paske Bondye se papa nou l ye. Si m gon bagay ki anòmal nan mwen, fò m al mande papa m kisa ki anòmal nan mwen, kisa k ap pase. M pa ka kretyen tout sa m genyen s on telefòn pou m pran pou m ap rele on pastè. M pa ka kretyen tout sa m genyen s on telefòn pou m pran pou m ap rele on sèvitè. Sèvitè a se Bondye l ap sèvi, se Bondye m ap sèvi. Menm jan l ka al devan Bondye a, m ka al devan Bondye tou. Wi nou la pou nou respekte ansyen yo, paske yo la anvan nou. Yo gen bagay nan yo ki ansyen ke nou menm nou poko resevwa, men sa pa vle di tou pou nou ba yo plas Bondye a. Non. Tout sa k ap pase nan vwa apot, ede m, pastè ede m, pwofèt ede m. Bon, nou plis dèyè pwofesi ke nou dèyè Bondye. E youn nan rezon ki fè nou pran nan anpil fo pwofesi. E youn nan rezon ki fè vin gen anpil fo pwofèt nan tan la. Paske, yo wè lòm se pwofesi y ap chache, yo wè lòm se mirak y ap chèche, ebyen menm ke moun nan pa t gen don pwofèt, menm ke moun nan pa t gen don apot, moun nan oblije degize tèt li an apot, li degize tèt li an pwofèt.